Wi frè m, ou sou pi gwo ke rezo a la ke s on reyèl plezi pou n resevwa w lan mikwo nou. Di m non, èske w alèz nan travay latè? Jisteman m wè w gen yon bèl jaden mayi la. Wi, m alèz ladan l paske se li k branch mwen, e li pou m fè. Donk, e m wè ou gen yon bèl jaden an vrèman fre la, li vrèman bèl. E sa ou jwenn kòm rekonpans, donk, e lan jaden an? Kisa m rekonpanse ladan l? Sa m rekonpanse ladan l, m rekonpanse se mayi, se manyòk, se yanm ki ladan l. Ok. Men ke lè w ale lan mache a, yo, èske ou byen vann? Bon, lè la bagay la chofe, ou vann, ou ka rantre yon kòb ladan l, men lè l pa chofe, sa w jwenn ou pran, pase lè w travay la, pa pou di, lajan w depanse ladan l, e pa li ou ka rekolte ladan l. Ok. Ou pa depanse nenpòt konbyen mil dola ladan l la, epi annapre, ou ka pa reziste anyen, e sak lakay la ki pou ou, lè w rive lakay ou ka jwenn yon bagay. Kwè mayi sa yo plante sa la, ou ka wè l boure prentan pase la, ou poko ka jwenn mayi a non. E lè sèch ou gen espwa ladan l wi. Ok. Piti yanm nan tou, lè w plante yanm nan, si move prentan pase la, ou ka gen dwa pa jwenn yon bagay ladan l. Ok. Men si pou la ou plante li, li ka donnen, ou konprann? E lè w bay prepare, e lè l bon pou ou. Ok. Donk, mwen renmen jaden an anpil wi mwen. Mwen renmen jaden an jis m wè l bèl anpil. La foli anpil wi. Ok, ok. Men èske chak ane ou fè bèl kout jaden sa yo? Men ou toujou fè l wi. Depi w gen prentan, e lè prentan ou fè l. Men lè pa gen prentan, ou pa jwenn anyen. Ok. Kounye a tankou nan mwad me la, epi li jwenn lapli, li jwenn angren. Ok. Epi li volime. Ok. Èske se depi lè ke ou piti w ap travay osinon ke lè w rive gran? Depi m piti pase, depi m piti pase lè sa e lè travay, e lè travay nou ye. Paske depi w piti la ou kòmanse pou jwenn papa w ap travay. Ou abitye fè jaden an tou, ou konprann, pou kon gran ou ka reskonsab ba ou. Ok. Kòman se li menm ki richès pa nou. E ti travay tè a, e li pou nou.